M te gentan wè wi. Depi sou jan lòt ap pale avè m nan, m te gentan wè se te. An kounye w ap veye kote m wè Kenny ap pati. Pou al pran pawòl pote ba depi. Pa vre? An ou rès pi dread. Ou menm ki pi dread, monchè. Ou pa santi w raz menm. Ou pa santi w raz, papa. Misye blese m. Misye voye lunèt la la menm. Wè, ou gen chans m te kite zam mwen kay madanm mwen tande. Si m pa t kite zam mwen kay madanm mwen, m t ap plen tèt ou a bal. Epi lè w rive lakay ou, wa wè sa nou fè ti sè w la. Frekan. Sa m sa gen? Sa gen? E a zanmi. Zanmi, ki zanmi? Ki zanmi sè? Sa yo bay pou timoun. Sa timoun fè w? Sa timoun fè w? Timoun te vini la? Sa l fè w? Ou wè sa l fè m? Se sa timoun fè. Se li menm. Li remake pou ki bat mwen. Li vin lakay m gade sa l fè sè. Li te vin avè w tou? Ti vin avè m. Ebyen ti Wid ok. Yow kòman w di l la ye menm? M wè misye te pran nimewo w, li pa janm rele w pou l di w anyen? Non, apa san li pa janm rele m non. E sa fè n ka rele, paske sa k rantre pa soti. E la deja, depi yon kòb rantre la, li pa gen soti pou li ankò. Yon sèl mo wi, sa k rantre pa soti. E m kòmanse razè la wi yo. Kòman w ap fè pou w jis pouse pate pase? E ou menm, tann non, e ou menm, sa w gen w cho konsa? Ou toujou cho pou nou separe kò. Kòman m toujou cho a? E pa nou de ki konn fè dil yo? Ebyen se pa mwen ki konn fè dil la wi. Men ou pa ka cho, cho mezanmi oh ou cho oh. Tann mwen, w ap tann mwen, sa m ba w m ba w. Non, m panse se sèl ou ki te konn fè dil yo wi. Epi w di w ap separe kò m la. Ah, e sa w gen la, ou gen nan men, an nou fè sa pase mwen depi nan yon kote, de zafè dil nou jwenn diskisyon men. An nou poze la toujou. Poze la pa san menm, ban m rale ti siga a jwenn m pa. Defwa nou fon jan kanmenm wi. Pou nou separe pwas la anba nou mesye. Ah, de yon do, do ma o, m ap jere w. Ou pa fou non nèg. Yow. Pandan w ap di pinga m fou baz. Ou pa eseye menm yon fwa fè yon ti refleksyon pou gade eta peyi nou ye baz. Lontan, lè m te ti piti 18, yon se 3 sachè dlo pou 5 goud li te ye wi. E anman kanmenm ou konn achte nan men moun sa anpil. Sachè dlo sa, m ka menm ba w li 4 pou 5 goud. Kounye a imajine w, w ap viv nan yon peyi, menm lamanjay wi baz, dlo pou w bwè wi, vin tounen yon bagay, yon bagay ki ra pou ou. Lamanjay wi, bon, M pa di sa pou m fè w ri non, baz. Èske w konnen? Lòtrejou, gon vwazin lakay la k ap kale yon timoun. Epi sa? Li fin kale tipit la. Tipit la pa kriye non. Li pa kriye. Lè yo mande li, oh, bebe, sa k fè w pa kriye? Li di konsa, kounya, nan moman dlo ra sa, ou bezwen pou manman m fin bat mwen epi pou m al kriye? Ebyen, m pa konn sa pou m fè ak dlo. Timoun menm. Bon, depi nèg, sa w fè panse sa ou nèg? Ou ka fou nèg. Yo, Redson, se vre m konnen si m ap plede fè panse sa yo, m ka fou baz. Men m vle w konn yon sèl grenn bagay baz. Se nou menm jenès k ap grandi la a pou ki eseye chèche yon bagay, chèche lide, panse pou n wè kijan n te ka tire Ayiti kote l ye. Ou imajine w nan moman sa, dirijan yo gon sèl jan yo rele nou, timoun 2000. E nou fyè pou n pwouve ke n se timoun 2000 nan fè sa ki bon. Yo depi mwen konsèy m ap bon nèg, si tan Bondye ba w viv la, eseye viv la bèf frè m. Redson, gon bagay ou dwe konnen, sèl li. Ou wè depi se yon moun k ap mennen yon konba a mwatye, echèk sou echèk. Pa jwe nan konba non. Ban m di w yon bagay. Ou imajine w, nou pa pran konsyans de eta nou. Yo, Redson, nou mal wi baz. Nou mal men. Imajine w frè m. Bon zanmi m ou ye. Mwen avè w nou viv tankou frè. M pa ka gen yon sekrè pou m kache w li. Men m oblije wi. Paske m konnen si m gen yon bagay ki pral rive m. Mwen menm wi. Non monchè, sa vle di yon egzanp m ap pran wi. Si m gen yon bagay m konnen ki ka rive m pou byen m, m di w li, ou ka tire m. E ou wè kounya pa gen anyen menm. M ka gen fanm nan la, ou konnen se yon fanm ke m renmen anpil, ou pase ou pran l. Tèlman nou pa gen konsyans de eta nou, bon zanmi. Nèg la pa pè tiye w pou lajan. Ban m di w bagay, tande. Lòtrejou pandan m kanpe, ki moun ou konnen m wè k ap pase? Kiyès, kiyès, ah, yo, dènye moman an la baz m pa gen lespri pou m te vini menm baz. M wè Jennifer ap pase pandan m te kanpe. Jennifer. Oh, Jennifer manke kalote m wi frè. Jennifer manke kalote w. Ou p ap ka frè. Ou p ap fann djòl a Jennifer baz. Bon sa w konnen mwen m pa moun pou sa. Pa nan, pa renmen pa nan tit. Fon bò ti bègè nan tèt mwen. Bon nan ti Jennifer rive. Pa suiv sa k pase menm de bon nan tèt mwen menm. Yo, Wedson, ou lib pou mache a bonèt sa nan tèt ou. Oh, bon di mwen mwen bonèt la. Ok. Kisa Jennifer di? L ap di ti Wid sa? L ap di ti Wid sa, se trèt pou l ye, l ap di m vòlè anpil, l ap di m bon istwa. Yo. Ap vini. Yo, m met ou alèz wi frè. Wè, ba w garanti. Yo, m pa wè James. Yako Production. Sa se pa de pen. Bonswa. Bonswa Neptune, kijan w ye? Ah, m pa twò byen non. Oh, men ki bò w prale la? Lopital la m ap prale. Redson pa di w anyen? Kòman Redson pa di m anyen? Sa k pase? Redson fè aksidan? Sepandan, m chita lakay la, m ap etidye. Kounye a, lè m gade, m wè Ti Wid parèt avè yon zam. Li menm ansanm avèk tout fanmi l la, m pa konn fanmi li ye a. M te gen presantiman sa. Yo bande je la yo. Se pa de kou yo pa ban m non. Ti Wid frape w. Ti Wid oze frape w. E sa Redson fè? Redson pa t la non. Sa k fè yo pa t tiye m menm? Se yon komisyon m mande yo kite pou mwen. Bon, yo menm bat Redson. Bat Redson ou di wi? Non monchè, Ti Wid. Ok, kòm se lopital w ap prale, e, sa vle di yo bat ou anpil Nedjine. Kisa w ap di la? M menm rann san wi. Ok. Ou pa gen rete pou rete. Ban m fè w jan pou m wè si m te ka va kouri al wè Redson la. Ou mèt ale. Lè w vin la pale tande. Dakò. Jenny, Naël pa la? Non, m te kite l soti, m pa konnen. Ay, sa pa pran kay la pou ou konsa? Antouka, gen bèl lè a ti fi sa. Sa fè ansanm avè l? Ou pa konnen m rayi l. Ou toujou fè granmoun ansanm avè l kòm yon rival. Son mari m. Se nan de tè, se premye fwa ke m mete ankò. Bonswa demwazèl. Ale non cheri, al chanje w. Ou pa menm tann mwen rive lakay mwen. Legliz m ap soti, m rele, m poko menm prepare. Lakay ou pi enpòtan. E rapid wi manman. Ey, m ap vini. Apèn m sot legliz, m poko menm rive lakay mwen menm ou rele m nan telefòn, ann sòti, ann sòti. M di w m ap mennen w sòti, ou la, ou pa ka tann. Lakay ou enpòtan pase. Fè rapid, m bezwen al retire rad sou mwen. Dakò. Kòmsi w pa t tann mwen benyen? Kilè w te pwòp konsa? Yo, Redson. Yo, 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 kote m ye? Monchè, gad sa w pa ka fè, ou pa ka tou rele m depi nan konsèy la, baz. Sa pou te gaspiye enèji an konsa. Sa w ap bwè la, baz? Ou pa sou sa, baz. Sa m tande k pase konsa menm? M tande otrejou. Menm lè m te fin. Ah monchè, mwen pa t konnen, ou pa rele m, ou pa di mwen, ou pa ban m kenn bri baz. Non, e kounya la m sot wè Nedjine, pandan m kanpe m ap reflechi baz. Fò m t al bay frè m. Epi lè m gade m wè Nedjine ap pase, m di m se lopital la pral. Yow, m tande Ti ansanm avèk Baby tonbe. Gade tenten. Yo, gade. M pap kite sa, m pap kite sa pase konsa non frè m. Yo, wè. Fò ni Ti Wid. Bon, Jennifer ou konnen se fanm Jennifer. Men, wè Ti Wid, Ti Wid ap peye m sa kanmenm baz. Bon m di w Ti Wid ap peye m sa. M swa kenbe. Yo ay pran dlo pou. Myad. Shit. Edson. Yo tann mwen baz, m gon afè. Ti fi la, sa konn e pa sa non. Ti nan just wè, yo, yo. Al chache dlo pou. Yo, Alo DP. Wi, m anfòm wi, sa k genyen? Kote w ye la, kote w ye la? Apèn m sot wè Ti Wid ansanm ak Jennifer fon deplase la wi. Kisa? Ti Wid fenk deplase ansanm avèk Jennifer? Ou enfòme ki kote y ale? Ti plas la ki pi anba a la. Sou plas ki bò lakay ou a? Ebyen oke, pa gen pwoblèm. M ap vini kounya. A bon m di w, m sou yo. Bon m konn plas la. E la, m konn mennen Jenny la wi baz. Antouka, mèsi pou landjèz la. Ya, mèsi pou enfòmasyon. Men w konnen w pa landjèz tou. Ya, yes. Yo, men l fenk rele m baz. Yo, sa w gen la w ap rele w la baz? Yo, ou nou fòk, m pa renmen se bagay ou di landjèz. E sa k fè Jenny, yo, fò ti tann wi baz. M ap rele, m ap rele kenken. Non monchè, yo, fò ti tann. M ap ba w se sa apre baz. W ap mete m sou kou apa. Yo, Black Kenken. Yo, sa k cho? Yo, ou sonje m te di w konsa, nenpòt lè Ti Wid nan lari m sispèk kote l ye, m ap fè w konnen. Oh, men nou pa janm tande w, men nou fin ban nou kòb la, nou pa janm tande w. Sa k rive nou? Gen kontwòl misye. Di m ki kote w ye la frè m. An sou ki plas? Ebyen ok, ou mèt rete kote w ye a, m ap vin tcheke w baz. Yo, nan. M p ap rete non. M p ap rete. Sa k fèt la? Non baz, sa k fèt, sa k fèt? Ti Wid ak Jennifer nan lari. Paske tak telefòn mwen konnen kijan lari a ye deja. Epi telefòn mwen, sa fè 2 objè m gen. Epi m nan men w, telefòn mwen nan men w. Baz, m ap vini.